Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Espesyalman te vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite nan mond sa, medam, mesye. Vrèman enpòtan pou nou kapab vin la, vin chita, fè ti konvèsasyon sa ansanm avèk ou. Nou santi nou vrèman kontan pou nou kapab la ansanm avèk ou. An menm tan n ap mande w, si w fèk rive sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat, n ap mande w pou w abòne avèk nou epi pa bliye kite yon kòmantè e di n kisa w panse espesyalman de travay sa ke n ap fè isit la. Mèsi paske w deja fè sa e mèsi paske w pataje travay sa yo. Medam, mesye, nou pase nan premye pwen k ap fè aktyalite. Gen yon enfòmasyon k ap kouri monte kouri desann sou nèt la, fè konnen ke FBI arete Ariel. E anpil moun mande m kòman sa ap mache, men kite m di w, depi lè FBI soti an Ayiti, depi lè l rive nan Pòtoriko, FBI te gen obligasyon pou l ba Ariel Henry sekirite pou l gen l anba kontwòl, paske Ariel Henry, menm lè l se yon asasina, menm lè l se yon asasen, Menm lè l se yon kriminèl, menm lè l se yon moun ki patisipe nan plizyè zak nan peyi a, menm lè se yon moun ki vann peyi a, FBI sipoze ba li sekirite paske li se yon chèf. Ok? Kèlkanswa jan ke l te ye, li se yon chèf. Nou sipoze rekonèt sa. Sa vle di depi lè ke li rive nan Pòtoriko, Ameriken pa t ka kite l pou kò l, fòk yo te ba li, fòk yo te asime sekirite l. Se lè l ann Ayiti yo pa sipoze asime sekirite l. Dayè depi yon prezidan sòti nan yon peyi li pral nan lòt, li sipoze fè konnen ke l ap deplase pou yo mete moun espesyalmente la a ap tann li kòm sekirite pou yo ba l sekirite. E sa gen nan tout peyi. Nou sipoze aprann sa e konnen sa e konprann sa se yon reyalite. Alò la sa k gen dèyè sa, depi lè Ariel Henry te rive la, li te an sekirite paske FBI te toujou gen anba kontwòl. Yo repwoche Ariel Henry de 3 bagay, nou tout konn sa. Nimewo 1, yo te di ke, e pa yo te di, se yon reyalite, Ariel Henry patisipe nan lanmò dèfen prezidan Jovenel Moïse. Tout moun konn sa. E li gen pou l al reponn kesyon lajistis pou sa, paske yo repwoche l anpil, gen moun ki gen prèv ke li te rele Badio pou Badio te di l wi tout bagay ok, tout bagay fini. Sa se lè yo te fin tiye prezidan. E de si ke e tout bagay sa yo repwoche l de li, e konnen ke fò l al nan men lajistis pou sa. Dezyèm pwen an, yo repwoche Ariel paske li te gen yon dil avèk Maduro pou 500 milyon dola ameriken. Daprè enfòmasyon menm mwen menm m te bay fè konnen ke l al prete nan men Maduro. Paske tout moun bay enfòmasyon yon fason diferan. Men reyalite a kisa ke l te ye? Ke Ariel Henry, m tande Etazini te di l ke piga l peye Maduro. Yo te dwe Maduro 500 milyon dola Ayiti. Ariel Henry fè yon kontra avèk Maduro, si Maduro ba l 50 milyon nan kòb la, l ap peye l. Ebyen ke Maduro te vin asèpte avèk kontra a, li bay Maduro 450 milyon e l pran 50 milyon. Bon, m panse sa a se yon biznis ke l ye, si m dwe yon moun tan, se leta a m ap jere, leta k dwe m ka peye l. Yo di ke Etazini te di l non, piga l peye kòb sa a. Dèske l peye l, li se youn nan pi gwo pwen ki mete, nan moman ke n ap pale avèk ou a la, Ariel Henry nan pwoblèm paske Etazini di l ap pini l pou sa paske l te di l piga l peye Maduro. Bon, m panse ke sa se yon bagay, se la pou n te moutre w ke nou pa gen moun. Kòman ke e m se leta ayisyen e a leta ayisyen dwe yon kòb se Etazini pou m mande èske m mèt peye l? Fòk, èske nou tande, èske nou konprann kote pwoblèm sa? Wè kòman dosye ap mache. E la pou nou wè nou pa gen peyi vre non. Ebyen, si nou pran lòt, rive lòt sou twazyèm desizyon an, sa ke yo di a, reyèlmente, wi, poukisa twazyèm pwen ke yo repwoche Ariel Henry, se paske e gen twòp zam ki antre nan peyi a, se li menm ki te bay kontra sa pou zam sa yo vann nan peyi a. Sa vle di ke, se sa k fè Ayiti vin plen zam konsa, pou twazyèm kontra sa, y ap apide l. E tan byen ke sa, fòk li reponn, e, fòk li reponn lajistis. Kesyon de lajistis. Tout sa, m pa kwè nan sa paske, ki bò zam yo soti? Nan menm Ozetazini. Ozetazini konnen tout kote zam yo soti pou yo antre nan peyi a. Sa pa gen moun k ap vin di m ke Ariel Henry sipoze plè sou pou sa. Sa vle di ke, epi lòt pwen ke yo mete nan dosye a fè konnen ke yo arete Ariel paske Ariel patisipe nan plis twòp koripsyon nan peyi a. Sa se yon manti total kapital. Paske pa gen moun ki t ap mennen envestigasyon. Kòman ou fè gentan konnen ke, e ki lè leta e lajistis te gentan mennen tout envestigasyon sa yo pou te repèt papye avèk e leta ameriken epi pou sa te gentan mache tan rapid konsa pou yo te gentan arete nèg la pou koripsyon. Tout sa yo son manti paske yo pa klè. Ahora wi nou konnen l anba kontwòl FBI, se FBI k ap fè tout bagay men Ariel Henry sa ke yo, vèsyon ke yo bay, yo pa gen youn nan yo ki tonbe aplon. Bon, ann vire nan lòt pwen k ap fè aktyalite, medam, mesye. Nan moman ke n ap pale avèk nou an la, nou gen Jimmy Cherizier alyas Barbecue ki demoutre tout moun kote l kouche epi l kouvri avèk drapo ameriken. Sa demoutre nou klèman, e anpil moun gen enkyetid sou videyo sa, sou foto sa, èske se vre Barbecue ap travay pou Lèzetazini? Tout moun, se yon sèl kesyon, sa k ap fèt la, poukisa se konsa l fè l? Barbecue demoutre w ke se drapo ameriken ki kouvri l. Bon, se yon bagay ke mwen menm ni ou menm nou pa ka konprann. Èske sa ke n ap gade la a, sa vin fè gen anpil moun ki nan enkyetid, ki di bwaka, ki sa k ap pase la? Kounye a la, anpil moun nan plizyè ide panse, èske Barbecue se pou Ayisyen yo l ap travay vre? Oubyen se pou Ozetazini l ap travay? Medam, mesye, nan moman ke n ap pale avèk ou a la, menm mwen menm m pa ka konprann dosye sa a akoz de jan ke Barbecue kouche epi li kouvri latèt o pye avèk drapo ameriken. Sa vle di li demoutre w ke l ap travay pou ameriken. M pa ka konprann dosye sa a, mwen menm, mwen jis vin la a pou m esplike w li, men mwen menm, m pa konprann sa k ap pase la. Ou menm w a kite kòmantè pa w pou di m sa w ap gade la, ki sa k rele. Nou pa ka kanpe medam mesye. Ann al gade foto sa a tanbyen pou nou wè kòman ke André Michel se ti pikadera l ap manje. Sa rele pikadera. Èske nou byen gade sa k bò kote l? E pa dlo a souk non medam mesye, e pa dlo sik. Sa se ji blenndè, bagay espesyal a e kòman menm. Misye ap manje avèk ti mayo l, ti chemiz li, ti chemiz kout li sou li, sou bon tab li. Ou pa wè kote l chita, kote k gen bon ti bagay fèt an wòch. Tande ap pran bon ti van. E nou menm kisa l te di nou kraze lari a! Bloke lari a e se sa realmente nou t al fè vre nan moman ke mwen avèk ou n ap pale la. E li menm gad ti sa k ranje devan l se ti zaboka, ti pikliz, lòt ti bagay la kisa l ye genlè ti ze bagay, ti tomat, ti bagay sa yo k devan mesye André Michel ki te di nou kraze lari a. Mesye sa yo tout ap travay pou yon sèl moun ki se ameriken. Eben sou kiyès yo pase tout ray la, se sou ou menm. Kiyès kap mouri maten kòm aprè midi nan peyi a se ou menm. M pa konn kilè ayisyen ap gen kontwòl sa kap pase. Toutan ke nou pa pran André Michel, nou pran tout politisyen sal sa yo, nou mete nou nan yon sèl sak epi nou mare yo. La, la tèt o pye nou voye yo nan lanmè, nou pap janm soti nan sitiyasyon sa a ke mwen menm avèk ou nap pale la. Vrèman difisil. Medam, mesye, lòt pwen, ann kontinye pale ansanm avèk, ann moutre w imaj sa, sa se am dominiken, ke a, sa se elikoptè dominiken, avèk plizyè lame dominiken, plizyè chèf k ap ba yo sekirite, k ap ranmase moun Ayiti rantre nan Repiblik Dominikèn, e kote ke yo menm yo fèmen espas aryopò yo a avèk Ayiti, men yo menm yo kapab desann Ayiti jan yo vle pou y al ranmase moun. Atcha! Gen bagay w ap gade w pa konprann menm. Kounye a la, yo pa abisa pèsòn moun ke n ap rantre an Ayiti. Annik antre an Ayiti avèk gwo elikoptè yo, desann ranmase moun pou t ale. Men pa gwo elikoptè Ayiti, bon Ayiti pa gen elikoptè tanmi, tanpòk. Nou pran. Ki ka rantre nan Repiblik Dominiken jan ke yo fè sa paske yo fèmen espas aryopò yo a. Sa vle di, si w anlè ou pral nan Repiblik Dominiken kòm yon elikoptè ou pap jwenn senyal ki kote ou prale paske, e kòm m te kapab di sa, espas la fèmen. Se sa ke ki genyen nan peyi w la. Men yo menm, yo kapab rive an Ayiti, yo ka desann jan yo vle, yo ka al chèche moun jan yo vle pou yo kapab pote ale nan peyi yo. Vrèman difisil, medam, mesye. Yon peyi, kòman yo rele patnè sa menm? Ki konn di, Ayiti sa menm, Theriel Thelus, mòd Theriel Thelus. Bon, nan pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite. Medam, mesye, sa n ap gade la, se konsa bandi ak zam tanbyen yo te fon kout pye nan peyi a. Non sèlman yo te anrejistre 30 moun mouri, gen plis ke 30 moun. Biznis pa epanye, men gwo manch long mesye yo nan men yo. Kote ke y ap fè operasyon pa yo nan peyi yo. Tout biznis kase, plizyè pwoblèm, men nan imaj sa tanbyen si w ap gade la w ap wè kòman bandi yo avèk sandal nan pye yo, ti do touni ap antre, men la medam mesye, do touni, antre nan tout gwo mezon yo, sezi machin, e yo di se viv ansanm k ap fè aksyon sa. Mwen m pa ka di w se verite oubyen si se manti. E sa vle di ke bagay yo vrèman mangonmen, nèg yo antre avèk zam a la men, sezi machin, sezi tout bagay. Sa se yon kamera entelijans ki fè foto sa yo n ap gade la. Medam, mesye, yon lòt pwen ki pi difisil, mwen avèk ou n ap pase ladan la. Mentra, gad nan videyo sa non souple. Ede m gade, m pa ka konprann. Mentra gen yon seri de moun k ap rele anmwe, k ap kouri, k ap mouri nan peyi a. Si gen balgo, gen yon seri de lòt menm k ap danse ki nan bann lara. Ayiti, Ayisyen yo se jou yo wè a, se jou yo konte. Sa vle di ke kite yo jwi lavi yo. Gade, gade byen, gade byen. Mentra gen yon seri de moun k ap kouri, k ap rele anmwe ke k pa ka sipòte, e gen yon lòt gwoup ki nan bann lara k ap danse. Sa se pa yon manifestasyon, sinon se bann lara, kout tanbou, mizik fè kenken. E se konsa ke nou menm nou ye, memwa nou devan dèyè. Nan moman ke pou nou kapab panse. E se moman sa a, dèske vandredi sen pral rive, nou prepare tout bèl ti bout jip achte pou n al gouye nan lara. Epi nan moman sa a, y ap tou ap pwofite nou, paske kòmsi m ta di yo wè nou tankou yon bann kabrit, tankou yon bann bèt. Vrèman, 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 vrèman difisil. M ap sonje isit le 12 janvye 2010, lè pwoblèm sa te pase isit nan Repiblik, lè pwoblèm sa te pase ann Ayiti, tranbleman de tè a. Isit nan Repiblik Dominiken, Leta dominiken voye fèmen ata menm biznis pou yo pa vann. Non sèlman pou yo pa vann alkòl, sinon tanmenm piga yo fè anyen ni benisye, piga yo kwi moute kwi desann. E pèsòn moun pa t ka menm bwè, pa t ka menm woule mizik, menm lakay ou, ou pa t ka woule mizik, kenonsè a, yon ti mizik romantiko. Trankil, trankil, ou pa t ka jwe yon merengue. Ou pa t ka tande yon bachata, ou pa t ka tande okenn mizik. Paske yo di ke sa k pase an Ayiti a, nou se vwazen, sa te rete yo mal anpil. Se yo menm wi. Lè sa, m te nan zòn ki rele Nagwa, medam, mesye. M te nan zòn ki rele Nagwa. Plizyè bach, depi lè l fè 6, 7 è aprè midi, tout polis vin fèmen plizyè ba. On lè ke m kanpe konsa devan yon ba, mwen avèk plizyè patnè pa m, n ap gade, lè sa m te fèk rive Nagwa, m te gen kòm yon 5 jou m pa t vrèman konnen zòn nan, m ap fè ti mache. Epi m wè plizyè machin polis rive, yo annik kanpe, yo desann, yo minote mèt ba a, a 8 è wi, 7 è epi k pral nan 8 è. Yo minote mèt ba yo, fèmen tout mizik, yo di nou pa wont. Gad sa k pase vwazen nou. Gade konbyen de moun ki mouri Ayiti menm yo, yo menm yo pa ka sipòte n tou se nou menm pou n la pou n gen gwo mizik plende. N ap fè pil mizik se paske nou pa moun. Kè yo fè yo mal. Yo voye fèmen tout mizik ki ap jwe. E paske yo fè konnen ke yo se moun, menm sa jan sa pase an Ayiti a, li te ka pase nan Repiblik Dominiken ankò. Tèlman kè yo te fè yo mal lè y ap gade yo wè pil moun, kòm y ap rale moso moun anba kay. Yo fèmen tout mizik, yo di sa pa moman pou n fete, pou n fè mizik, se moman pou n non tristès. Paske nou gen vwazen nou ki non pwoblèm. E si malgre, nan moman ke mwen avè w ap pale la a, an Ayiti, nan moman la menm Ayisyen, konbyen de pil moun, yè plis ke 35 moun mouri, apati de sa k pran bal, sa k kouche, pwoblèm, peyi fèmen, pa gen lopital, pa gen anyen. Enben pou nou ta trankil, pou nou tout t ap mete men nan tèt pou nou di kòman ke nou pral fè avèk dosye sa, sa n fè, nou mete bann la a deyò paske nou nan semèn sen. Nou pa ka pa danse 3 jou gra. Nou pa gen dwa, nou pa ka pa danse. Pil moun, mizik, gouyad, bout kout tanbou fè kenken. E sa se yon gwo bagay ke sa ye nan moman ke mwen avèk ou n ap pale la. Asi ke, gen bagay w ap tande kòmsi m te kapab di w lè w wè y ap itilize nou, y ap trate nou tankou bèt. Piga w panse ke nan memwa nou, nou wè klè. Non, gen yon pakèt bagay. Li gen rezon wi lè w gade gen jounal w ap pale de Lou Lago Carel fè 5 jou, pa enkyete w paske se pa sa y ap chache. E reyalmente, anpil nan nou nan fè nwa jiske si nou pa konn ni sa k bon ni sa k pa bon, nou fèt tou de nan menm tan an. E gen plizyè bagay m aprann, tanbyen, lòtefwa m rive nan imigrasyon, m t al siyen yon papye pou yon moun, pou m te remèt li. E, medam, mesye, mwen wè ke, e, moun yo vini, yo desann drapo yo, yo mete yo an demi. M pa t konprann, m asèl ka chèf la. Mwen di chèf la, bon, poukisa nou desann drapo a, nou mete l an demi? E pase m se yon moun ki toujou ap mande kont pou m konnen. Yo di m non! Nou sipoze fè l paske peyi a, lè w wè sa se paske lè y ap swiv sa k ap pase sou rezo a, nan lanati, sa vle di peyi a gon ti van k ap vante, sa vle di peyi a an tristès. Depi yo voye nouvèl sa a ban nou, tout kote nan peyi a sipoze desann drapo a, mete l an demi paske gen yon van k ap vante, van an pa yon van nòmal, sa vle di ke se menm jan avèk, menm jan lè w wè kè w pa kontan, se konsa tou peyi a gen lè ke l rive, atravè nan fason ke w wè van ap vante, fò w wè ke kè peyi a pa kontan tou. Èske n tande? Kounye a yo pran van an, yo pran drapo a, yo mete l an demi, yo desann drapo a, yo mete l an demi, yo pa mete l anlè nèt. Sa vle di ke si kè peyi a te kontan, tout bagay ap mache byen, w ap met drapo a jis anlè. Men èske bagay yo p ap mache byen, tout drapo desann. Se sa ke li oblije. E de sir, men nou menm isit nan repiblik pa nou, pa gen pwoblèm. Nan Ayiti, moun nan moute drapo a pou yon semèn. Gen yon seri de kote, nan, kòman m te ka rele sa? Nan kwatèl an Ayiti, kèlkanswa kote nan bagay, depi yo moute drapo a pwen final. Y a desann yon lòt lè ankò. Men isit, nan plizyè lòt peyi, drapo sipoze moute chak jou. Konprann? Men an Ayiti non, avèk drapo sa m fè, yon semèn ench, medam, mesye, m pa janm wè kote yo moute drapo, paske drapo a moute la nan kwatèl la, kote l moute a, li tou rete, espesyalmente nan plas kote ke li moute a. Sa vrèman difisil, medam, mesye. E Ayiti sa a nou wè nou gen la a, èske n panse pèp la gen konprann? Kilè n ap soti nan sitiyasyon an? M pa konnen. N ap swiv, n ap gade. Travay pa nou se chache enfòmasyon an, kèlkeswa kote l ye, pote l ba ou. Ede w konprann sitiyasyon an. E moutre w lè moun nan nan fènwa avèk lè l nan limyè. E sa ke nou vin fè isi a. Se konsa, medam, mesye. N ap retounen touswit avèk yon lòt videyo. Mèsi. Bye bye. Ke Bondye beni w.